Prezidan Chanm Sena a, Joseph Lambert, deklare si Ayisyen kapab ap kouri kite peyi a, yo al chèche lavi deyò, bon, se paske peyi a transfòme an simityè. M sezi! Lambert ki fè deklarasyon sa wi. Te kwè dènyeman la yo te jete devolu sou li pou l te vin prezidan ebyen li k ba yon samdi. Hey! Gad on peyi mesye! Ebyen kòm ti pwovèb kreyòl la di, mazora pa fè alsis, m pral eksplike w. Si Ariel ka blo sosyete sivil la ak divès lòt pati politik, men li pap ka pase sou sektè vodou a. Wa vodou a voye yon pinga bay Ariel. Atansyon, lwa yo pa jwe non pitit gason m, trayi la mouri la, prensip bizango Ariel. Hum. Ariel ki fin chita ansanm ak wa vodou a, li mete l ap tann li tandiske l al siyen akò ak yon lòt gwoup moun. Jiskaprezan, Senklou rete l ap tann li, anyen poko di pou li. Ebyen, Senklou soti nan kanson l pou l fè Ariel konprann yo pa monte kokoye ak soulye. Kisa sa vle di? M pral eksplike w. Rete la. Siyen akò se youn, mete l ann aplikasyon se de. Nan moman la a, Mèt Andre Michel se sèl pastè, hein, k ap raple moun yo, k ap rale yo a la repantans, frè e sè. Akò fin siyen, akò pa ka respekte, akò pa ka aplike, mezanmi, Letènèl anmweyy, bagay la di. Bon, kisa k fè akò a pa ka aplike a? Jan pwovèb kreyòl la di l, si lè mesye sa yo te vèt, yo pa t fè mamit, èske lè yo sèch, nou espere y ap fè mamit? Se sou pawòl sa a, m ap di w byenvini pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, nou te gen chans prezante w yon ti kont e kont sa ki se te dlo kanpe. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se kann. Ann pati krik krak, nouvo kont ke nou genyen, m gen 3 je m wè non sèl. M gen 3 je m wè non sèl. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Monchè pou m byen di nou frèzesè, m pa konnen ki lwa ki monte lanbè. Li rale telefòn li l monte sou twitè, li deklare. Yo prefere travèse flèv, mete lavi yo an peril, olye pou yo rete an Ayiti. Lè m ap obsève sa k ap pase sou fwontyè Meksik la ak usa, migran ayisyen yo yo ap chase yo. Sa fè l mal lè l wè se konsa pitit gason ak pitit fi peyi a ap mete vi yo an peril pou yo al chèche lavi. Ou serye mesye Lanbè? Ala traka pou lave kay tè papa. Prezidan Sena egzòte lidè politik yo pou yo sispann, hein, pou yo asime responsabilite yo anvè pèp ayisyen an k ap soufri, ki swaf chanjman nan peyi a. Eyy Letènèl anmwey! Kisa? Ou serye lanbè? Atcha mesye, ala traka pou lave kay tè papa. Ahan, bon, ki, bon lanbè banm poze w yon kesyon. Ki lidè politik ki pral asime responsabilite? Bon lè nou te vèt nou pat fè mamit kounya lè nou sèch nou panse nap fè mamit. Ala traka papa! Li kontinye pou l di, timoun kou granmoun fè anpil kilomèt apye, tout sa se paske peyi a transfòme an simityè. Oh my gosh! Gamèz! Machann lèt ke vous êtes! Oh non Joe, pa fè sa. Bon dènyèman la, hein, yo te chwazi w, il faut garder le blanc dans les yeux pou l di ce n'est pas possible! Ce n'est pas possible, hein! Enposib! Nou pa ka fè eleksyon. Enposib! On ekip moun san kolòn vètebral. Bon, yo menm yo san kolòn vètebral, ou menm ou tèt anba nèt. Ou menm ou ta pral prezidan, hein? Bawon Samdi Lanbè. Adje papa! Oh, I love my country, frères et sœurs. Oh, mezanmi, bon m pa ta renmen peyi m nan nivo l rive la. Bon, se kounya m renmen Ayiti. Mwen m pa kache di nou, se kounya m love Ayiti. Ayiti sou kè m, li nan tèt mwen, li nan bouch mwen, li tout kote. I love my country. Bon, lòt semèn nan la, m pral fè yon ti rad, m ap make Ayiti sou li, ti drapo. A drapo sèlman m ap fè l. Lè m ap vin fè news la. I love my country. Paske politisyen pa bò isit twò blofè. Kounya la, mande politik. Ki, lidè politik pou asime responsabilite? Ki lidè politik ki pral asime responsabilite? A kiyès ou vle pale? Te kwè se te Jovenel ki te pwoblèm nan? Mezanmi wo o! Jojo, kote w kouche a pitit gason m, tanpri tounen vin pran peyi w non. Vin pran peyi w non. Tounen vin pran peyi w non Jojo, nou pa kapab Jojo. Jojo nou pa kapab, fout ale wi Jojo. Hey! Gade yon peyi mesye! Donk, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, nou genyen Senklou sou liy nan la. Senklou ap soufri depi byen lontan. Ebyen, m pa konn sa k pase li menm ak Ariel. Senklou gen kèk bagay li vle pataje ansanm ak nou. Pa Senklou, sa k pase? Esplike nou, sa k genyen menm, ki sa k mennen w la jounen jodi a? Ariel Henry, premye minis, PM peyi a, kèlkeswa jan l ye PM peyi a, Palè Nasyonal, Sekretarya PNPE Palè Nasyonal, Sekretarya Palè Nasyonal. Nou dwe mete tèt ansanm pou nou wè kòman nou ka bay peyi a yon imaj serye. Pa Senklou, non monchè, eleksyon l ye, nan eleksyon pou n ale. Bon, pou dosye akò Ariel la, sa w wè, sa lwa yo di w menm, sa w panse, hein? E gen plizyè akò k ap siyen nan peyi a. Akò Montana, fò m redi nou sa, e ke Wayòm Vodou Dayiti, vodou an swa, poko siyen. Ki istwa sa mesye Senklou, pa fè sa. Bon, ki valè akò ou menm ou gen pou w siyen menm? E pa Ariel la, ou siyen l tou? Akò Ariel Henry, yo te fè apèl avèk nou, nou te chita, nou tande akò a chanje sou nou, yo pa fè nou konn sa. Ah bon, Ariel la menm se pi gwo blofè de la Repiblik? Bon, ki sa k pase ki fè misye chanje akò a sou ou la menm? E dezyèmman, m tande akò siyen, jiskaprezan nou poko konnen vrèman vre èske nòmalman jiskaprezan, m ka di vodou a an antye poko siyen. Ah non, ah non, Ariel pa ka fè sa. Ariel pa ka kite lwa yo deyò, hein. Li konnen l pap ka fè anyen san lwa yo, frè e sè. Li konnen sa. E bagay ki di, wi, frè e sè. Bon, kounya la, jan Ariel ap lage a. Si yo pa son ayè m te wè w nan dèyè l, on ti fèy. Li pa bon pou Ariel non. Bon, kisa w panse, kisa w aprann de dosye akò a menm? Men mwen ka di mwen aprann KNVA, ki gen Ati Nasyonal la kòm dirijan, ki gen Evony Jean Jupis kòm gran sè Vitoria, ke nou bay anpil respè. Mwen fè apèl avè yo pou nou chita, pou nou ka fè yon chèn solidarite, pou nou ka travay ansanm, pou nou retire peyi a nan pwoblèm divizyon sa a. E ke jiskaprezan. Woy, sa k pase menm? Kòman fè yon pati siyen epi yon lòt pati pa siyen? Bon, kòman, an konbyen branch vodou a menm divize? Eksplike m. Vodou a gen 3 pye. Gen yon pye ki ta sanble siyen, ki se pye KNVA a, yon pye KNVA siyen e akò a, e nou menm fòs vodou a poko siyen. Ok, ok, m konprann, sa vle di vodou a gen plizyè pye la, m pa t konn sa non. Men èske w gen pwoblèm ak sa ki siyen, gwoup, sa vle di gwoup ki siyen, èske w gen pwoblèm ansanm ak yo? Sa k pase? Bon, m panse depi yo siyen, y ap tou siyen pou ou, nèspa? E mwen pa kont KNVA ki siyen paske li se vodou. Men fòs vodou an, de pye vodou an poko ladan e yo te di y ap fè swivi avè nou, PM nan te di l ap fè swivi avèk nou, swivi poko fèt, ebyen nou pa gen pwoblèm nou la, nou pa kont, paske nou pa konn kont, nou pa konn kanpe anfas, nou toujou la pou kolaborasyon, nou toujou la pou tèt ansanm. Ya m dakò, m dakò Senklou, fòk ou jwenn tou pa ka, mezanmi fò lwa yo manje, mezanmi hein, kontenè ap bay pou lwa yo pa manje, lwa yo bezwen manje frè e sè, hein, fò lwa yo manje, fò lwa yo bwè lèt. Bon ki mesaj w ap voye pou Ariel menm? Ebyen PM aranje w, leve pye w, paske wa vodou a, si yon bagay fèt san li, si yon bagay fèt san vodou a, se kòmsi nou moute kokoye a soulye. E ou konnen moute kokoye a soulye pa bon. Ou konprann? Lè w moute a kokoye a soulye, sa vle di gon antant. Ou moute kokoye a soulye, lè sa w ap moute, w ap desann. E ou ka remoute l ankò si w vle. Men lè w moute a soulye, konn gen pwoblèm. Alò mwen ta renmen pou premye minis lan, PM Ariel Henry, resezi w, aranje w pou ke nòmalman, pou ke bagay yo ale byen. Mèsi anpil pa Senklou antouka Ariel resezi w tande gason resezi w paske yo pa monte kokoye ak soulye dan w ap rache ou pa ka pase sou Senklou konsa w blofè twòp non Ariel ou pa ka pase sou Senklou konsa ou konnen Senklou se kokoye li epi w ap try pou monte la soulye bagay la pa ka fèt konsa w ap desann w ap tonbe Ariel non. Pa fè sa. Resezi w. Resezi w. Pa ka pase sou li. Ou chanje akò w ap fè afè pa w epi w kite Senklou la. Sa pa fè sans. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, ensolit nou pou jodi a, s on bagay ki ekstra, ekstra, ekstraòdinè, plis ke Digicel ekstraòdinè, ebyen, sa t ap bèl, wi. Yo ta fè gason bagay sa. Bon. Yon Endyen yo akize de vyòl ap gen pou l lave ak repase pandan 6 mwa rad 2000 fanm. Bon, imajine w, chak fanm ou vyole, ou fè yon bagay konsa. Ou t ap wè bagay la, ou t ap pete kouri, franchman. Ou gen pou rive yon moman ou wè chouchoun ou pete kouri, paske chak lè w sonje doulè lave rad sa yo, e pa yon sèl grenn fanm non. Pandan 6 mwa, 2000 fanm, w ap lave rad yo. Ah, pinisyon sa kòrèk, mesye. Adje! Gad valè gwo towo ki ta pral ak gwo kivèt yo ap lave. Bagay la t ap di. Medam, matmwazèl e mesye, Lalan Kumar se non yon Endyen ki genyen 20 lane k ap gen pou achte ak lajan li pwodui pou l lave epi repase rad 2000 fanm ki twouve yo nan yon vilaj nan peyi End ki pote non Majò. Sitwayen sa a gen akizasyon tantativ vyòl ki pandje sou tèt li aprè li te fin akize de vyòl, tribinal nan peyi End libere l sou kosyon. Sou kondisyon pou l achte pwodui tankou fab, klowòks ak mistolin pou l lave rad 2000 fanm epi repase yo tou. Se pa blag! L ap gen pou fè travay sa a pandan 6 mwa. Ayayay gen Bondye, misye pa gen tan pou l al nan chouchoun ankò. Desizyon sa a ki parèt annuiyan, se lajistis ki pran l depi 22 septanm pase a la. Lalan Kumar te arete depi 1 avril pase, poko gen okenn dat ki fikse pou pwosè li, selon jounal Obs nan peyi Frans rapòte. Se yon desizyon istorik ki pral ranfòse respè pou fanm epi ede yo pwoteje diyite yo, se pawòl Mashima Katon nan mikwo AFP. Li se responsab konsèy anndan vilaj kote Lalan Kumar ki se yon blanchisè ap gen pou fè 6 mwa ap lave epi repase rad 2000 fanm yo. Se Machina Katon k ap gen pou siveye Lalan Kumar pou wè si l fè travay sa vre. E pa blag n ap kite devè l konnen. Depi aprè yon vyòl kolektif ki te fèt nan ane 2012 sou yon jenn fanm nan peyi End ki te arive mouri, lwa a sou kesyon vyòl nan peyi sa vin pi di. Kote koupab yo jwenn gwo sanksyon malgre kesyon lalwa vin pi di sou koze vyòl, pou ane 2020 an, 28 mil vyòl te siyale nan peyi End, pandan tan sa, Lalan Kouma mèt kòmanse prepare savon l, ti fab li, ti klowòks li pou l al lave paske misyon an vrèman anpil. Medam, matmwazèl e mesye, chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Se kounya k gen zen dan la repiblik, akò dezakò, akò pratchòkò, akò maklòklò, ay fout, bagay yo gen mangonmen. Ebyen, sektè demokratik e popilè a, dènyèman la nou wè k t ap ouvè kò yo. M pral eksplike sa k pase yo. Ebyen, yo fè apèl avèk tout sinyatè akò 11 septanm lan. Pou yo mete l an aplikasyon. Nou pa ka fin fè yon akò epi nou pa vle aplike l. Men se kwa listwa, frè e sè? Mesye yo pa t panse si bagay la t ap di konsa, non. Akò fin siyen, frè e sè, li pa ka aplike. Ala traka pou lave kay tè wi, Senyè. Akò fin siyen pou peyi a mache. Paske imedyatman Jovenel t ale, frè e sè, tout bagay t ap sou kontwòl, wi. Peyi a t ap chanje otomatik. Men, ki sa k anpeche akò a pa vle aplike a la? Ebyen, nan yon lèt ki ekri nan dat ki te 21 septanm lan, yo envite tout moun ki te siyen pou fè tout moun sonje, fon ti efò, ki depase nou pou wè kòman n te kapab fè akò a respekte sou tout fòm. Se yon gaj inegzorab pou yon landemen meyè. Ki landemen meyè, mezanmi? Bon, nou nan landemen meyè toujou, frè e sè. Ti konpè sa te di nou, imedyatman Jovenel ale, tout bagay ap mache nòmal. Bon, kounye a, nan ki landemen meyè nou te ye? Nou pa nan bagay konsa, fò bagay la te kòmanse otomatik. Nou koken twòp. Donk, mèt la ale pi lwen pou l fè konnen, depi n te fin siyen akò pou gouvènans apeze a, mezanmi fon ti efò souple. Nou wè Ariel pa kapab. Tout nèg yo vin pase fon jan pran bagay nan men l. Ariel Henry pa gen fòs, frè e sè. Kounye a la, Mèt André Michel tounen sèl konseye, sèl moun k ap preche dan le dezè. Mezanmi, fè akò a aplike. Pou yon landemen meyè. Masak yo, dosye petwo a, hein, pwoblèm ensekirite a, fòk yo rezoud. Mezanmi, ann try pou n mete akò an aplikasyon. Akò pa vle aplike non, frè e sè. Akò a pa vle aplike. Nan moman difisil la, fòk nou mete tèt nou ansanm, hein, se fòk ke nou mete kanson nan tay nou, mete jip sou nou, a ide pou n kondi pèp la a ideyal pwojè li ki se pwosperite. Sa k ap pase sou fwontyè Meksik la, sa fè mal, fòk nou fè efò pou n chanje sa. Eeuh! Letènèl papa, sa k ap pase konsa nan peyi Dayiti? Hein? Sa k ap pase konsa? Akò fin siyen l pa ka respekte. Non. Franchman la a, frè e sè, m confuse. Non, m confuse paske jan bagay la prale la, poukisa tout plen sa e pase men nan tèt, hein? Menm jan lè Ariel t ap bay bagay la, Andre, pran ti kontenè a non, pran machin nan, bwè ti lèt la non, bwè l, pa fè sa. Kounye a la, pou mèt Andre Michel ap di, non, akò a, fòk li respekte, mesye, pa fè sa. C'est quoi l'histoire, mezanmi? Pòtoprens kapital, Pòtoprens tèt fè mal. Pòtoprens agonize, Pòtoprens deplimen, Pòtoprens anvlimen. Si ou pa prese, ann fè yon ti koze. Chita m ap gade, sanble se tout bon bra mare. Pòtoprens, kouman sa ye? Ey, papa! Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti, la Repiblik dè koken. Nou gen Djo Lanbè sou liy nan la a ki pa sispann plenyen. M pa konn sa k pase Djo Lanbè. Depi yè swa l ap twite, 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 frè e sè. Djo Lanbè twite pou l fè konnen, m tande PM nan sa k pase l, li siyen akò avèk kèlke pati politik, dokiman sa a li retwograd, li entèdi pa konstitisyon peyi a. Oh my gosh, li konnen li ilegal. Se sèl Sena a, ki gon pouvwa absoli. Letènèl papa! Epi, li pral prezidan nan simityè a, frè e sè. Bon, talè lanmè, ban m di w bagay. Peyi a transfòme, an kan mò. E mò sèlman gen ladan. Se yon simityè, frè e sè, kan mò. Bon, kounye a la, sa w pral fè, w pral ranmase kadav. Ala traka, mesye. Men nèg yo gen kran, hein? Pi ba, e mesye Joe Lambert kontinye pou l di, Daniel Foot p ap travay pou Ayiti ankò non. Li motive e demisyon l akoz de dezòd ki genyen. Foot te toujou vle, li te toujou gon ide, li te toujou gen yon ide pou ke li te toujou pataje ide sa ansanm avè m pou bagay la laj, laj, laj. Ou konprann frè e sè? Foot te vle pou nou te griye bagay la pou nou tout antre. Men, nèg yo pa dakò. Donk, yo pa dyaloge. Si gen moun ki regrèt Foot nan moman, li rele Djo Lanbè. Èske n sonje lè Foot te di frè e sè, non Foot fè m mal, Foot fè m mal frè e sè, Foot fè m mal. Èske w sonje lè Djo Lanbè te di, èske n sonje lè Foot te fè deklarasyon sa, m pa vle de moun enkonstitisyonèl nan tèt peyi a. Ebyen Core Group blo Foot, Foot demisyone. Kounye a la Lanbè di konsa, hein? Foot te toujou pataje ide sa ansanm ak li. Li te toujou vle bagay la pou nou griyen l, pou nou tout antre. Paske Ayiti se pou nou, fò nou tout ka antre, fòk nou ka chita, fòk gen dyalòg. Ebyen nèg yo anpeche dyalòg la fèt. Frè e sè byeneme, ebyen Ariel fin debake nan Le Moniteur, li mete, mwen sa m di w la, akò l deyò, akò pa ka respekte. E nan moman la, nou wè sekretè palè nasyonal la di, e Ariel atansyon, sa w ap fè a ilegal. Bon, frè e sè pral gon katchouboumbe nan peyi Dayiti. Mwen menm, dan m ap griyen paske moun ki te pwoblèm nan, nou retire pwoblèm nan deja. Kisa k anpeche kòmsi akò aplike? Poukisa Lanbè ap joure lòt la, ou pa legal, hein? Poukisa l di peyi Dayiti vin transfòme nan moman la a an simityè? Sa k pase Djo Lanbè? Te kwè moun ki te, moun ki t ap fè mò a li ale? Poukisa gen mò la toujou? Jovenel ki te pwoblèm nan, nèspa? Jovenel ki te pwoblèm nan. Men Jovenel li menm ap dòmi, hein, ou konprann sa m di w la? Li nan demè li, frè e sè. Foumi k ap pot nouvèl ba li di sa k ap pase nan peyi Dayiti. Paske, franchman, jan bagay la prale la a, m rive yon moman m pa ka konprann. Non, m pa ka konprann antanke jèn. Entèl ap goumen pou tèl plas, entèl ap joure entèl, entèl ap di, entèl pran responsabilite. Bon, ban m di nou yon bagay. Lè nou te vèt, nou pa t fè mamit, kounye a lè n sèch, nou espere n ap fè mamit. Sa rele Ayiti la République des coquins. Entèl pran responsabilite. Entèl pran responsabilite. Bon, dat nou te senatè, hein? Ka nou fyè pou n ap di, m gon karyè, hein? M gen konpetans, m gen eksperyans. Eksperyans pou fè kisa? Nan leve ti dwèt pou vote epi ti sak lajan. Eksperyans lè genyen konje, nèg sa yo toujou, sa m di w la, nan pisin, bèl ti jenn fanm. E sa yo fè. E pou, bon, e bagay nou tout konnen, pa mwen k ap vin di nou. Donk, frè e sè byeneme, nèg sa yo pa t janm fè yon bon asanble k te itil peyi a antanke chèf. Non. Dèfwa, fò ta di yo, revize karyè nou non. Gade kisa n fè pou peyi a ki pozitif. Donk, franchman, yo pa konn panse ak sa. N ap viv nan yon peyi kote lajan ka ba w tout bagay, lajan achte lajistis, lajan achte eleksyon, tout bagay lajan ka fè. Donk, lè lajan ka fè tout bagay, di m kisa nou kapab espere de moun sa yo? Paske yo panse a lajan yo ka fè tout bagay, yo ka ouvè pòt, men sof nan syèl la yo pap ka rantre a lajan. Donk, nan moman la, nou gen lajan nan men nou, men nou pa ka achte respè. Nou pa ka achte konfyans ansanm ak li paske popilasyon vin pa fè nou konfyans ankò. Adje lavi mesye! Kounye a nou youn ap akize lòt, entèl pran responsabilite w, entèl pran responsabilite w, entèl pran responsabilite. Men c'est quoi l'histoire? This is Haiti, la République des coquins. Medam, matmwazèl e mesye, Ayiti peyi espesyal ap mennen nou andedan lapolis. Donk, nan moman la, rimè, pou m byen di gen rimè k ap kouri pou fè kwè ke se Normil Rameau ki ta va pral DG PNH la. Men, bon m di nou yon bagay. A vle di mouvman retire trip mete pay. 31 menm tenyen, wè sa m di w la, blòk sou pay sa, nou p ap fin avè l. Paske, dènyèman la, nou retire ti konpè a pou enkonpetan. Kounye a pou n ta vin tounen avè l nan figi moun ankò. Oh my gosh, non mesye, sa, non, se pa serye sa, hein. Men peyi a wi, frè e sè. Lè m di nou Ayiti se la république des coquins. Retire sa, met sa. Sa vle di pa gen moun ankò, pa gen moun nan peyi a, ok. Pa gen moun. Pa gen moun nan lapolis la, pa gen moun nan peyi a. Paske si se sa ou ta vin reprezante nou ankò, franchman, hein? Franchman, se sa k plan, se li k pral mete sekirite, se li k pral fè gang yo poze a, di m non, se sa ti mesye. Antouka, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. This is Haiti, la République des coquins. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. N ap tounen nan yon ti tan ki pa two long.